di konsa. Yo vin magneton menm kanpe la sèk. Yo pa fout di breton. Sa yo di. Yo pa di breton. Sa yo fout di. E pou gen diksyon, e pa gen yo fout, y ap fout korije w. Mwen menm, m te fout nan pi gwo klas ke mari w. Ki bò? Ki bò? Non, pa pale, pa pale, pa pale. Ou sonje sa yo te fè w nan vava a la pelote. Ou sonje konbyen kout fwèt mèt la te fout ou nan sèl vava a la pelote. Poukisa? Mwen m te di l nan de 33 mouvman. Sa fè w te di paske w te gen liv. Mwen m pa t gen liv la. M pa t gen liv la. Menm si w pa t gen liv la, ou te konn pran pa m nan tou. Ou te konn prete liv an wen an. Liv pa m nan, ou te konn fout nan men w tou. Jis ou te chire 4 paj ladan. Nan ki paj, nan ki paj ou te chire a? Ou te chire paj 7, paj 9, paj 7, paj 18. Paj 7, paj 9, paj 18. Ah, ou sonje, ou sonje. Lè w fin nan paj pou m korije madanm ou, ou pa ka kite madanm ou ap fè bagay lèd konsa nan figi moun. Kisa l fè la? Madanm ou pa ka kenbe pou l ap di breton. Yo pa di breton, on tan eklere konsa. Sa yo di? Yo di beton. Sa yo di? Beton. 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 Enbesilite. Li toujou ap konprann fransè, li konsa. Beton, beton, beton. Beton, beton. Nan kisa w te gen? Nan kisa w gen? Ou sonje? Ou sonje lè yo te vini sou laplas la? Wi. Lè moun t ap pale fransè. Wi, sa ki pase? Lè yo te vin pale, ou te kouri. Yo voye rele m! Yo voye rele m! Fransè ap pale, yo voye rele m! Mwen menm, yon moun granmoun voye rele m, se nòmal pou m deplase pou m ale. Oke? Se nòmal pou m deplase. Ou pa t ka pale. Non, monchè, pa pè m te pè. E mwen, kòman m te fè l pale? O, o, ou menm, sa w te di? Sa m te di? O, mezanmi, lè yo di konsa ke, kòman nou sòm boule isit? M di, e grangou, 2 pou 5, 3 pou 10. E sa fransè a? Yes! Grangou 2 pou 5, 3 pou 10. Wi, yo te di kòman nou sòm boule dans le bouc. M te di grangou 2 pou 5, 3 pou 10. Chez nous. Chez nous. Chez nous. Sa, chez nous. Ah, chez nous, pa konn sa vle di. Chez nous. Chez nous. Jesifra tounen, se pa w prale. Ah, m ap pral sa gen. M ap pran kou. Kè l kontan, l ap manje mango. Te fini m tande sot al di konsa, oh, swa menm gen kamyonèt, swa menm pral achte batiman. Batiman, wi. Mezanmi, alon zòt jouda, mezanmi. W ap di alon zòt jouda, zòt la la avè l. Wi. Li la avè l. Ah bon! Tann mwen. Se kounya m kòmanse vye klè, klè, klè. Kounya m vye klè. Ou di zòt la la avè w. Wi. Ma ou menm, ou menm swa menm ou di zòt la la tou. Wi. E se nou twa ki la. Wi. Wi, zòt la la avè l. On sèl bagay m ta renmen. Nou konn sa ki kout pa vre? Sa k pase menm? Sa k pase? Ou di zòt la la. Nou di kiyès ki zòt la? Ou menm, ou menm, ou menm menm. Ou menm menm. Se kounya la nou mete m klè. San dirite. Nou mete m klè. Wi. San vizaj. Non, m gen vizaj. San vizaj. Non, non, m fout gen vizaj. San vizaj. Gade vizaj mwen w ap wè l. Men li. Men li. Gade l pou wè. Gade l fis. Gade vizaj la fis. Men, ou pa, m pa konprann, m pa konprann. Ou gason kankou, ou pa gen bagay yo rele dirite. Yo pa di dirite. Sa yo di? Yo pa di dirite. Sa yo di? Yo di dinite. Ah bon, sa se bis yo menm. Dilite. Non, m fon erè. Yo di dilite. Ah bon. Gade Jesifra. Wè kay sa, moun, fè moun pa vin ladan. Ou vin ladan, se pwoblèm ki genyen. E pwoblèm. Madanm ou pa konn pale, ou pa konn pale. Kòman m pa konn pale? Madanm ou di breton, men kote w nan figi m, ou di dilite. E ou menm, e ou menm, e ou menm, e ou menm. Dirite. Se yo di dilite. Dilite! Ebyen. Wè! E bon pi rèd ke komisyon. Fout! Non, se pou, oh, non, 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 ou ka mete m nan plas yon ti vwati, ou se ou sanble yon gwo bis. Gade chak bout vant ou. Gade chak djòl ou. Gade ni w ap wè se ni ou. Woy! Ou menm w ap pale de ni? Wi. Kote, ou menm k ap pale de ni la? Wi, gade pa m nan, men li. Lage l. Lage l. Nen pwenti. Nen pwenti. Men li. Monchè, monchè, ou fè m wont. Ou fè m wont. E lè m lage l, paske apèn, gon fwa m te gen 3 zan, yon lam veritab te tonbe sou nen m, se sa ki fè li laj konsa. Aprè, nen pwenti nèt m te gen, pike, pike. Gon fwa nen m pike, yon moun li manke blese. E vre? Lè alepòk, m te piti, ki ane m te piti? Fout frekan, vin fè ranse lè. Lè vin ankò, mwen si m pa pale avè nou, se mwen ki pa vle. E sa w gen pou di nou? Y ap vin di konsa, oh, zòt la la. Zòt la la, nou konn sa ki fout pase. Kounye a m dekouvri kiyès nou ye. Nou konn sa ki fout pase. Nou konn ye. Fout latòl. Latòl nan latòl. Wi, ban m mo a. Ban fout, ou, ah non, ou pa pale. Pa pale, ou yo te ba ou nan lam veritab. Fouye. Mwen menm wi. Wi. Yo ba m nan lam veritab. Wi, menm swa menm, yo te fout ba ou nan lam veritab, m te la menm. Kilès ki vòlè a? Mwen menm m anlè? Wi, ou anlè. M ap keyi lage. Wi. Ou menm kankou gatye. Wi. Mèt lam nan te parèt. Mèt lam nan te parèt. Se lè sa m fout kouri, ou fout ret anlè. Yo M pa desann, m pa desann. Yo pran kòm vòlè lam. M pa desann. Se ou menm chak fwa ki pèsonèl ay vòlè lam, paske se 5, 6 lam pou fout tifle. Manti frekan. Frè, ou pa pale de afè a tifle manje menm. Gade yon bout fanm konsa, gade yon bout fanm ki nan men w, li pa fout konn fè manje. Ou konn fè manje yo. Mwen menm ki konn abitye manje yo. Ou pa de mwen pa konn fè manje. Ou pa pale, se pou afè konn fè manje, ou pa konn fè manje menm. Ou pa fout konn fè manje. Lòt jou ou fout kite yon ble, bon m pa fout pale menm pou tout moun tande. E paske m konn ale, nou konn ap ofri m pa menm konn vle, nou fòse m. Wi, enhen. Epi anba redi m manje. Wi, vant ou plen. Frekan, lòt jou ou fout kite yon ble ak yon gwo pwa, yon gwo fanm tankou w pa konn fè manje. Yon ble ak yon gwo pwa, ou fout kite. Tonnè kraze banm ti mòso ladan. Lè m ap kraze grenn pwa yo, w a di se grenn kenèp. Men wi, ou te vale l voras. E pa vre, m pa t fout manje ladan. M pa t fout manje anpil ladan. Apèn demi bòl. Lè w fini ou te pran demi galon dlo. E, non, pa vre, pa vre. Bon, ou wè ou bon pa pale de dlo menm. M p ap bwè dlo lakay ou. Ou p ap bwè dlo sa? M p ap fout bwè dlo lakay ou. Bon, fò m te bon dlo lakay nou anvan m rive. Anvan m rive. Tonnè kraze, fò m fout fè menm fout 22 gaz kabonik. Poukisa? Ou pa fout konn, ou pa fout bon. E bon, pede mande veritab sèlman. W ap mande veritab sèlman. W ap mande veritab sèlman. Nou pa fout konn. Bon, kounye a. Ou fout fon labouyi. Lòt jou, ak sèl nou fè l. Ak sèl. Paske nou pa te gen sik. Non, ou pa t bwè l, ou pa t bwè l. M te bwè apèn demi tenbay. Demi gode. Ou pa t bwè l. Demi gode. Ou pa t bwè l. Si l te bon, m te ka fout bwè nenpòt twa. Nou pa fè manje isi. Ann aprann fè manje. Ann fè manje. Ann fout aprann fè manje. Wi. Manje isi ap detoufe w parèy. Depi manje ap detoufe w parèy. Ou pa manje isi ankò. Nou fout ble ak yon gwo pwa, y ap fout kraze grenn pwa, de fout grenn kenèp. Nou pa wont. Se nan graten ou te jwenn, se nou te jwenn. Graten an. Graten an. Se tout moun ap pran graten di. E ou k di ou renmen graten. Wi, lè fini, lè l te fin manje, li te di m kòman m konn fè manje. M gon dan molè dèyè. On dan molè. Tonnè kraze, dan molè a, li manke kase. Ak sèl kloup kloup grenn pwa pa fout konn li pa kwit. Lè fini ankò m gon enstiti. M gon enstiti. Kote enstiti a ye a? Enstiti a kote moun al aprann pale a wi. M fout gen 4 kanin. Toulede m an kale. Kote yo plase Jesifwa a? Anndan djòl mwen. Se vre wi, dèyè. Son moto w gen ou menm? M fout gen 20 molè. On jan de bagay sa m pa pran yo nan men misye. Frekan. Tout sa w ap manje la. Sa m ap di a pi gran pase w. Kisa yo ye? Kisa w di la la? M fout gen 4 kanin, 8 ensiziv, plis 20 molè. On moulen kann. Bon, e si bon mwen pa bon. Nan manje, ble ak gwo pwa lakay ou. M fout gen menm 8 ki manke ale. Nou pa fout konn kit pwa. Konbyen w gen ki rete nan yo? Sa w bezwen konnen? Antouka, Jezifwa, nou byen dekouvri. Monchè. Nou dekouvri m? Nou dekouvri m? Wi, nou dekouvri. Kote kouvèti w la? Nou dekouvri. E, antanke gason, sa fè wont. Wi, se honte. Sa honte. Wi, wi. Enben, ou mande m, sa hontez. Ah, apa w okipe w ti sousou. Non, non, se pou ti sousou, se ou ti sousou, madan Swa. Ou sonje sa m sot goute. Se ou ti sousou. Ou pa konn fè manje, 1. Dezyèmman, lè fini ankò madan Swa menm, si w ranse la, kite m fout avili w la pami mari w. Hein, sa w konn de mwen? Sa m konn de ou? Sa m pa di? Bon, lòtrejou, madanm ou, m ap fout di sa menm pou tout moun tande. Lòtrejou, madanm ou mande m prete 50 dola. Li fout mande m prete 50 dola. Li fout di bagay fèt. Li pito remèt mwen kòb la, anyen pa fèt. Oh! Li te konnen wi. Wi, li te di m sa. An, li te di w sa? Wi, se pitit fi nou te malad, m te di l al dèyè 50 dola. E konte, m pa t voye l al dèyè 50 dola nan men moun kòm pyès. Non, men se pa nan men, kòman li di m, m mande si bagay la fèt, li di m wi. Ki bagay? Ki bagay? Ki bagay? Hein? Se prete l te mande prete. Ki